Anba tèm Grafèm, medya ak klas leksikal nan lang kreyòl ayisyen, Akademi Kreyòl Ayisyen pral lanse senpozyòm anyèl etid kreyòl ayisyen. Se vil Okap ki pral resevwa senpozyòm sila, soti vandredi 24 rive dimanch 26 jiyè 2026. Nou pral diskite sou kèk nan lis grafèm yo, travay sou klas leksikal yo, reflechi sou fason nou ekri kreyòl, analize jan jounalis yo itilize kreyòl nan radyo, televizyon ak rezo sosyal yo. Lengwis, pawolye, pwofesè, kreyolis, chèchè, jounalis, ekriven, etidyan fanm kou gason pral reflechi epi pwopoze bon jan lide ak règ sou grafèm, medya ak klas leksikal nan lang kreyòl ayisyen an. Senpozyòm etid kreyòl ayisyen, n ap patisipe, n ap pataje, n ap konstwi nan tèt kole pou lang kreyòl, pou nasyon an. Pou plis enfòmasyon sou senpozyòm nan, kontakte Direksyon Syantifik Akademi Kreyòl Ayisyen nan direksyonsyantifik@akademicreole.net oubyen nan nimewo sila, 33 33 08 15.